Kreyòl se nou, nou se kreyòl. Lè kreyòl pale, mwen konprann san grate tèt, ou konprann san poze kesyon, li konprann san fè okenn literati, nou konprann an menm tan, nou konprann san fè kòmantè, yo konprann pou lavi. Paske kreyòl se makònay ki makònen nou depi nan zantray. Lè kreyòl pale, pipirit nan bwa pa vole, pik kon mawon, zannanna kon pengwen, se pwoche pou koute, pwovèb k ap tonbe, kont k ap tire, listwa k ap rakonte. Tankou, krik! Krak! Tim tim! Bwa chèch! Kote yo kenbe chwal malen? Nan chemen jennen! Granmesi diri! Ti wòch goute grès! Lè kreyòl pale, nanpwen kach-kach manba sere liben. San baboukèt nou pale, san kè sote, nou di tout sa nou te vle ak tout sa nou te dwe di, nou reve. Pèsonn pa tann pèlen pou lòt ka fè bitay dyòl, paske kreyòl se nou, nou se kreyòl. Kreyòl se yon lang tankou tout lang. Yon peyi ki pè lang li, se yon peyi ki poko fin peyi. Se yon peyi ki san non, san siyati, ki pa goute libète. Yon peyi pèd memwa, ki pa konnen kote li soti, pa gen listwa pou l rakonte. Wi, m ap di sa ankò. Yon peyi ki alèji ak lang li, se yon peyi ki frape pye sou idantite li. Yon peyi modi k ap goumen san zam. Se yon peyi k ap toujou wè peyi ap pase nan TV, paske l se yon peyi ki sèmante pou l viv TV anba de nawè, peyi k pa t peyi k vin peyi. Kite m di ochan ak respè pou peyi Rwanda, ki konsyan lang li se zam li, zam li se swahili, lang manman l, lang papa l. Mwen voye ochan ak respè pou Lydia Bradford, ki te chwazi tire dlo nan kannari kreyòl nou jouk kote nou ye a, pou li te ka wouze konesans syantifik tout yon mond. Ou ekri memwa ou an kreyòl, w ap rete nan memwa nou an kreyòl. Mèsi, mèsi anpil, Lydia. Non ou rete soude nan memwa chak grenn Ayisyen ki se Ayisyen. Se pa ti leson. Ayisyen, fòk nou manyen sonje kote lang kreyòl sa a te rache nou ak kote li plante nou, bann memwa mezi ti gòdèt. Jou ale, jou vini, yon jou kanmenm nou gen pou n parèt douvan tribinal listwa pou eritaj zansèt yo nou drage nan labatwa dezespwa. Kreyòl se nou, nou se kreyòl, fòk nou pale kreyòl. Ochan ak respè pou zansèt yo ki te bay kreyòl ayisyen an batistè. Ochan ak respè pou sila ki plante kreyòl nan forè kè yo, ki pa janm sispann wouze li, esklav li, jouk pou yon jou lespwa ka pouse nan dezespwa, somèy va pran larivyè nan mitan gwo dezè. Ochan ak respè pou Gérard Marie Tardieu, Ernst Miville, Maurice Sixto, Frédéric DeGraff, Marie Rodney Laurent, Jean Mapou, Franck Etienne ak tout sa m pa site. Kreyòl kase chenn pou lepèp gade lemonn antye nan grenn je. Alèkile, n ap mache tèt bese ak yon fyète anpwazonnen k ap kreve nan chodyè jenès la. Leta, o Leta, kisa ou fè ak lang peyi mwen? Bann kaptenn san destinasyon, bann diplome deplimen, bann esklav modènize, se kisa nou di timoun yo sou lang kreyòl la? Di m! Nou ponyade lang kreyòl la, mesyedam, mètdam. Nou mete pye sou kou li, nou danse sou zizi li, nan kalite diskou tèt chat nou yo, nan biwo Leta ak nan medya. Nan legliz yo menm, se galimatcha nètalkole. Levanjil ap simaye nan lang etranje. Twa ka fidèl zòrèy simante ki pa tande franse ap plede di amèn ak alelouya pou yo ka evite lanfè goute dousè paradi. Ala mechan! Prèt, pastè, dyak legliz, pou jan nou saj ti mesye! An verite, twa fwa sa pa saj. Levanjil, vokabilè Vòltè, Monteskye, Janjak Wouso n ap bay la, se yon levanjil ki pa levanjil, yon levanjil ki bezwen levanjil. Kreyòl se nou, nou se kreyòl, fòk nou pale kreyòl. Lepèp san lespri, Leta apranti, ma batiman konstwi ak bwa zigzag pa fouti fikse lesyèl nan grenn je. Konsa tou, nanpwen terapi pou timoun nou fin kwochi. Se pa paske yon nonm ka tchoka kèk grenn franse nan pilon soudè ak baba ki fè l savwa prezidan, senatè, depite, direktè, majistra. Manyè sispann fè lemonn jazi sou nou. Kreyon fèzè nanpwen efas, twòp pousib se lakilbit. Paske nou pa franse, chak fwa nou dezipe bouch nou pou franse blayi, se yon kout jilèt, yon kout tanpèt, yon kout loray, bann loray kale, kilès nou ye? Kreyòl se nou, nou se kreyòl, fòk nou pale kreyòl. Mwen reve yon jou, Leta va mete kreyòl sou lang li. Lè ansèyman va fèt nan lekòl, deba nan linivèsite, seyans ak asanble nan palman an, kreyòl abiye tou de blan k ap moute nan palè. Lè sa a, se pa ti kontan zansèt yo va kontan. Yo va menm kriye an kreyòl. Lè sa a, mwen va louvri pòt kè mwen pou Emeline Michel, Yòl Deròz vin taye banda, Bitova Oba, Tifàn vin chante, souke tchatcha, kaladja an kreyòl. Lè sa a, mwen va kite terasman kè mwen bouch louvri pou Manno Ejèn, Ileyis Papiyon, Bòs Madichon, Konpè Filo, Aniven Jan Batis, Jòj Kastra, Pyè Vènè, Pyè Michèl Cheri, Feliks Moriso Lewa, Odèt Wa Fonbren, BIC, vin danse tabou, septan ak twopik an kreyòl. Kreyòl se nou, nou se kreyòl, fòk nou pale kreyòl. Avantaj kòk se mezi zèpon li. Konsa tou, fòs chak peyi sou latè beni se nan lang li. Mwen avèti malè pou nou mouri kokobe. M ale, sonje m te di nou sa. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Yo rele m Ziki, nèg andeyò, baton jenès la. Kreyòl se nou, nou se kreyòl, fòk nou pale kreyòl.